Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt, fanatik Easy Promo Music yo. So nou pa p rete twòp. Nou konnen ke gen des aktyalite k ap pase nan moman nan HMI la, kote gen ti diskisyon, ti pale anpil, ti mezantant, ti tout bagay ke w te ka panse w la. Bon, jodi an la, nou vin prezante w yon ti pale anpil ki gen ant Haitian Fresh ak Fantom. So nou konnen ke Haitian Fresh se li ki aktyèlman m ka di manadjè, an menm tan tou m ka di se nèg ki pase men ki pran Blaze One pou l travay ansanm avè l. E Fantom li menm, ou ka di ke aktyèlman l ap mache avèk Blondine Ferdinand, youn nan moun ki nan beef avèk Florence L. Luce. So, nou p ap rete twòp, nou pral pale w de yon ti diskisyon ki gen ant Fantom ak Haitian Fresh. N ap prezante w tout bagay yo kounya. Sa w pral fè pou nou, w ap tou swiv videyo a kote y ap di w konsa subscribe channel la pou w ka toujou resevwa tout dènye aktyalite yo. N ap tounen kounya. Kisa k mennen kot la? Kisa k fè kot la? Sa k fè pale anpil sa? Sa k fè Fantom fache? Kisa Haitian Fresh di? Se kesyon sa yo anpil moun ap poze sou tout sitiyasyon sa k ap pase la, k ap kreye panik sa nan HMI la. Kisa k pase daprè nou menm? Daprè sa nou wè? Se Haitian Fresh ki sanble t ap pale de yon bagay sou YouTube la ki gen rapò avèk mizik Blondine Ferdinand fè avèk Fantom nan. E ke li genlè di yon bagay ki deranje. Nou gon ti entèvyou la, nou gon ti bout la nou ap prezante talè. Kounya, swadizan Fantom ta fè misye repons sou Instagram. Ok, so, yon repons kote li di l ap kale l. Nou menm, nou pa vle rantre nan twòp detay, nou pa vle pale anpil twòp. So, n ap ba w yon ti tan pou li l ou menm, epi tou, w ap fè pa de refleksyon pa w, kisa w panse de sa. E an menm tan tou, n ap ba w aksè pou tande Haitian Fresh k ap fè ti dyalòg pa l la, k ap di men kisa l te di li menm, sa ki te pase, ki fè Fantom mete l nan tout eta sa. Avè Florence lan, e mizik ki just fèt, e pa mizik nou te prepare pou n al fè, men sesi, men sela, nou pa t prepare bagay sa. Nou just ann fè yon mizik, y al nan studio, yo fè yon mizik. Yo pa t ap panse de pa Blondine avèk fucking Fantom, epi Florence avèk Blaze One, epi n ap tann, n ap bay, e pa bagay konsa, e mizik t ap fèt, tout moun ap fè mizik. Bon, se konsa Haitian Fresh te pale li menm nan videyo ke li te pibliye a, nan videyo ki nan lari an. Men Fantom li menm bò kote pa l pa t rete endiferan paske nou konnen Fantom li menm p ap fè moun repons konsa ni dou. Men kòman l te reponn, Fresh, m respekte talan Blaze One, men ti kokorat tankou w k ap manje ti zo poul lakay mwen ak rès bouda lakay mwen pa ka ouvri dan santi, ou pale de mwen. Ou pa anyen, ni Ayiti, ni Miami. Nenpòt lè m wè ou, te di Tony w ap bat li, mwen se move game ou fè Blaze One pa konn valè l ki fè li kite w itilize l men w annafè ak mwen, santi. Se konsa e ke Fantom te chwazi reponn Haitian Fresh. Bon, men menm sa m ka di nan sa, m te ka di ke Fantom te ka jere sa an granmoun. Li pa t bezwen rive nan yon stad kote l ap di de mo ki deplase, eksetera, eksetera, koz se atis a atis, se zanmi a zanmi, ou wè sa m vle di w lan, brèf. Men, ann kite fanatik yo planifye sou sa, diskite sou sa, bay avi pa yo. Ou menm, m ap tann avi pa w nan kòmantè ke w ap kite anba paj la, san konte Facebook ak YouTube. Bon, nou p ap rete twòp, jan m di l lan, se zen nou vin pote pou ou, se news nou pote ba ou, se enfòmasyon nou.